Ann al fè ti analiz sa avè m. Granmoun yo te toujou di yon sèl dwèt pa manje kalalou. Si w yon jèn, ou rive nan yon peyi, èske w ta dwe annafè ak yon granmoun si w genyen laj de 20 tan a 30 tan? Èske w kapab al annafè ak yon granmoun de 45 an a 60 an? Pa analiz, èske w panse granmoun sa kapab ede w rive reyisi avèk rèv ou? Pou mwen menm, pou w santi w alèz nan vi w, se jwenn yon moun, menm lè ki pa gen nan men l, men yon jèn ki sou wout devlopman, ke lavi l ka fleri. Yon moun ki aprann yon metye, yon moun ki ap aprann yon bagay pou demen lavi l ka chanje. Ou ta sipoze pran yon jèn ki kapab ede w panse, yon moun ki panse demen pou lavi l ta chanje. Souvan nou wè anpil jèn ki san objektif, yo rive nan yon peyi, yo pa baze sou ankenn rèv. De ou menm, kisa w panse de moun sa yo? Èske w panse moun sa yo se moun ki nan chemen devlopman oubyen se moun ki jis vin viv yon vi pou yon vi? Kisa w panse de sa? N ap tann ou avèk repons ou an.